guys, kijan nou ye? Welcome back sou YouTube lan. Kòm nou konnen deja, non pa m se Katiana. M fè yon ti pase la jodi an pou m jis salye de twa moun e pou m jis di nou konsa ke m konnen ke m gon bann tan m pa poste. M pa lage non, m pa lage. M jis okipe, ou konnen. Lavi, lekòl, travay, timoun, tout sa yo. Hey, yeah. Men pa lage m lage. An menm tan tou, m vin la pou m vin di nou konsa, oh, m sitèlman gen bagay pou m bezwen pale, m sitèlman gen bagay pou m pale. M pa gen kote m ta kòmanse, m pa gen ki jan m ta kòmanse. Men rete la, ret branche, m ap vin avè yo. M ap vin avè yo. M pral wè si m te kapab poste videyo chak samdi ou chak vandredi, si m te ka lage 2 videyo at least. M vle fè nou konnen ke m pa bay vag, mwen tounen. M te toujou la, men m te jis vrèman okipe. Sa pa vle di m pa okipe toujou non, m still okipe, men kanmenm ou konnen. Mwen gen ap yon ti jan oke si m pran yon ti tan pou mwen menm, pou m poste de twa videyo, pou m pale de twa de bagay ke mwen anvi pale de yo menm, ki ap trakase m, ki ap boulvèse m, ki ap souke m. M anvi pale de yo. E m gen lòt pwojè tou, ou konnen. Siwo kawòt la, en lòt ti bagay yo, m bezwen pale de yo. So yeah, m vle fè nou konnen ke m pa lage, m la, m ap poste, semèn sa, weekend sa m p ap poste videyo vrèman, apre sa la m p ap poste videyo paske m p ap vrèman gen tan. Men next week k ap vini, m ap lage 2 videyo paske m gen bagay pou m pale, m gen pawòl pou m di, m gen bagay m anvi di, fò m fè videyo yo. Jan m di nou an. M pa ka di lavi ap maltrete m, m pa ka di lavi ap sakaje m, m pa ka di lavi ap boulvèse m. Men yon sèl bagay m ka di, ke m beni, paske m la toujou. E ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki pral gade videyo sa, m kwè ke w beni tou, paske w la toujou. Nou nan 10èm mwa nan ane a, ane a prèske fini. Yee! Nou la toujou, nou wè l. M pa ka di nou fin wè tout, men kanmenm, yeah. Nou nan 10èm mwa, n ap di Bondye mèsi toujou paske li kenbe nou, nou still la. Hey, gen anpil moun ki pa wè l, gen anpil moun tou ki soufri, ki ap soufri, ou konprann? Men nou menm kanmenm, depi nou la, fò nou toujou di Bondye mèsi. E sa m te pase pou m te di nou, m ap di w mèsi a ou menm ki toujou la, ki toujou fè yon ti pase, ki toujou fè yon ti voye je. Mèsi a like yo, menm ke sa gen 1 an, ou gen whatever la gen, mèsi kanmenm paske w te like. Mèsi a moun ki toujou tcheke sou mwen yo, ki toujou ap mande m, Kati sa k pase, pa m pa w mete yon videyo, Kati sa k pase ou bay YouTube lan vag. M konnen, men kanmenm, mèsi. M konnen m pa mete vrèman, men nou eseye tcheke sou mwen. M di nou mèsi anpil pou sa, mèsi, mèsi, mèsi. Yes. Pa bliye, like, share, comment. Jan m toujou di an. M la, menm ke m pa poste, men m la. Mèsi, bye.